Ekip sa li konpoze de frè Jules, frè Jules Telinis, sè Béatrice Jeune, avèk sè Muriel, avèk sè Muriel. Donk se yon lòt ekip, y ap pale avèk yon kwayan pwospektif. Donk nou va kontinye priye pou nou menm ki sur le terrain, k ap travay pour la gloire de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Donk se le travail du ministère des îles de Dieu, menm lè w pa la. Donk menm lè w pa la, ou menm w ap priye pou nou, pou nou kapab kontinye fè travay la sur le terrain. Bondye beni w. La y ap pale avèk yon motosiklis ki nan moto 3 wou, y ap pale ansanm avèk li. Vwala. Vwala, le travay ap fèt pandan ou menm w ap priye, kontinye priye pou nou ki sou teren an. Vwala. Mwen menm mwen va pwoche de ou. Byen fè preparasyon an deja. Il sifi ke ou dakò ou admèt sèvi, admèt. Ou pa t prepare pou sa, pa vre? Mwen chita la.